Sa k pi bèl la, èske nou konnen la Ayiti, gen de zòn mwen konnen nan Ayiti a, m ap tande, si yo ta konnen yon moun gen viris sa nan san l, y ap tiye l. Toujou al abòne paj pa nou an Régis Rochelle wawawawawawawaww. Bonjou bonswa tout moun sa depan de lè nap gade videyo sa pa bliye non an se Régis Rochelle ki ansanm avèk nou jodi an mwen vini poum pale avèk nou konsènan de Corona virus. Mwen vini pou m pataje yon ti konsèy ansanm avèk nou kont maladi sa ki se kowona viris. Jan nou konnen n deja, nou konnen ki kantite dega maladi sa pwomèt atravè lemond, koz nou pa pran swen kò a, nou konnen kòman li ye deja, lè nou sot fè bezwen nou, fòk nou lave men nou ak savon klowòks. Anplis, lè nou soti nan lari, swa nou soti nan mache, jan n konnen, depi nou rive lakay nou, nou sipoze pwòpte men nou, kenbe lakou nou pwòp, mezon kote nou abite. Se youn nan bagay ki ap ede nou anpil kont maladi sa. Dezyèm pwen mwen gen pou nou konsènan de maladi a, tankou moun ki ap itilize kach nen yo, nou konnen kach nen pa nesesè nan moman sa. Nou konnen kach nen li gen anpil efè li ka fè sou nou san nou pa atrape viris sa. Dakò? Kach nen an pap bon pou nou, li pap bon pou sante nou. Silvouplè sispann itilize kach nen. Se moun ki gen viris lan nan san yo ki ka itilize l. Dakò? Kowonaviris lan se kisa li ye? Kowonaviris se yon fyèv ki parèt pwisan. Lè fyèv sa parèt, li fè w touse, li ba w kò fè mal, li ba ou, li fè w gripe, li ba ou vant fè mal, epi li fè li fè gòj ou ap fè ou mal, anpil ti bouton, ti boul ti boul ou santi nan nan gòj ou. Anplis, lè maladi sa fè aparisyon l, premye kote li atake w se nan poumon. Anpil moun panse maladi sa a kapab detwi vi yo depi yo atrape l. Non, ditou pa. Maladi sa a ki se kowonaviris lan, le pli souvan ou jwenn se moun ki aje, nan yon laj ki kòmanse vyeyi, moun sa yo maladi a plis frape yo. Anplis, yon jèn ou wè ki atrape maladi kowonaviris, se yon moun ki fè gwo atak maladi, tankou sifilis, plizyè lòt grand maladi ki vin fè an sèl avèk fyèv sa, jis li vin fè yon efè ki ka rann moun sa pèdi lavi l. Men kowonaviris se yon fyèv tankou tout fyèv jan nou konnen l deja. E sa fè mwen pote ti konsèy sa pou nou, piga nou panike nou, piga nou bay tèt nou pwoblèm pou nou di si nou gen maladi sa nou ap pèdi. Jis sèlman ti konsèy m ap ba nou se pwoteje tèt nou, swiv done yo, toujou lave men nou lè nou sot nan bezwen ak lè nou sot nan lari, lè nou sot nan mache ak lè nou sot nan travay. Dakò? Kowonaviris se yon fyèv tankou tout fyèv li ye. Sa m ap mande nou silvouplè sispann itilize kach nen. Nou konnen kach nen pa bon pou sante nou. Anplis si nou pa malad, si nou pa gen viris la nan san nou, nou pa sipoze itilize kach. Nou konnen lemond an boulvès nan moman sa, kote yo pa ka jwenn yon vaksen pou fyèv sa ki se kowonaviris. Men, pa bay tèt nou pwoblèm mezanmi, swiv tout done yo. Pa bwè ke gen nenpòt konprime san doktè pa di. Sa k pi bèl la, Èske nou konnen la Ayiti, gen de zòn mwen konnen nan Ayiti an, m ap tande, si yo ta konnen yon moun gen viris sa nan san l, y ap tiye l? Bon, se la premye fwa m ap tande jan de bagay sa yo. Se nou rive nan fen mond lan, dakò? Dayè nou konn ti peyi se konsa. Sa vle di mank enfòmasyon rann plizyè erè. Èske nou konnen nan moman sa n ap pale a la, Lachin ki te transmèt maladi sa, ki rann maladi sa atravè lemond ap sikile? Èske nou konnen Lachin nan moman sa? Ou pa, ou, m pa kwè w ap jwenn 50 grenn moun ki gen viris la nan san yo. M pa kwè w ap jwenn 50 moun. M pa di a 100 pou 100 n pa genyen l non. Men mwen menm, daprè rechèch mwen fè, pou mwen, Humm tèt chaje. Men kote bagay sa pwale? Zafè maladi sa a, an nou rete kwè, li gen yon politik ladan l. Ok? Sa se analiz pa m. Zafè maladi kowona sa, li gen yon politik ladan l. Kòman ta vle konprann ke yon peyi reskonsab yon maladi, yon maladi a soti anndan peyi an, kounye a peyi an prèske pa gen oken ka. Hein? Kòman nou ta vle konprann yon bagay konsa? Pandansetan, Lèzetazini, nou konnen Lèzetazini, kisa li reprezante nan mond sa a, grand pwisans. E nou konnen, nou konnen kisa l reprezante. Lèzetazini, kisa l reprezante nan mond lan. E nou konnen li pa annafè ak Lachin. Men nan moman la a, plis ka yo, se Lèzetazini yo ye. Lèzetazini yo ye. Men kounye a si w al an Chin la, jan m di nou an, nou ap jwenn 50 moun gen viris la nan san yo. E nou konn kòman Lachin laj. Kòman sa fè fèt? Humm? Panse pa m. Èske nou pa rete kwè Lachin Haa! Bon, sa son gwo dosye, sa son gwo pawòl m ap pale la. Èske nou pa rete kwè Lachin gen vaksen pou maladi sa a? Èske nou pa rete kwè sa ankò? Èske nou pa kwè Lachin gen yon vaksen kont pou kont viris la? Sa son kesyon m poze nou menm kap gade m la. Nou ka ekri anba nan kòmantè. Pataje ide pa nou. Kòman sa fèt? Men Etazini wi mezanmi, grand pwisans wi. Sak ta di se li menm ki tap frape fò nan eta sa? Hein? E tout moun se sou Etazini yo met espwa. Yo panse se Etazini ki ka jwenn yon vaksen ki trè pwisan ki pou detwi viris lan. Alò, humm, ka grav. Antouka, jan bagay yo ye la, Etazini gen nan men l. E, humm, aprè maladi sa, aprè fyèv viris sa, humm, nou mèt rete kwè ap gen dèyè wi, ap gen dèyè. Na di m te di nou sa. Pa bliye gen yon twazyèm gè mondyal ki anonse. Ok. Ki anonse la. E zafè maladi sa, ta sanble l gon politik ladan l. Ta sanble, sa se analiz pa m ke m fè. Mwen pa di wi, m pa di non. Men sa son panse. Konprann? Se panse pa m. M ap gade Lachin, kounye a se Lachin k ap bay peyi èd. Se Lachin kounye a, ou wè avyon atravè lemond, konprann, k ap sikile, bay peyi èd. Pandansetan maladi a soti anndan Lachin. Hum! Gen koze wi. Ebyen, mwen pap twò rete. Mwen pap twò rete, mwen gen pou m lage yon lòt bout videyo ankò pou m pale konsènan de maladi sa ankò. Atansyon pa kapon mezanmi, se te Rochelle ki te ansanm avèk nou pou l te pataje ti konsèy sa. Mwen di nou yon gran mèsi dèske nou t ap tande m, tout sa m t ap di yo, nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa, yon lòt fwa ankò n ap kwaze pou plis enfòmasyon konsènan de maladi sa ki se kowona viris. Tchaw tchaw!